Revolisyon an kòmanse. Prepare zam nou. Revolisyon an kòmanse. Prepare zam nou. Revolisyon an kòmanse. Prepare zam nou. Revolisyon an kòmanse. Ayibobo. Ayibobo. Ayibobo pou Jean-Jacques Dessalines. Ayibobo pou Kapwa Lamò. Ayibobo pou Chalmay Peralt. Ayibobo pou tout zansèt nou yo ki te goumen pou ba nou bout tè sa ki se Ayiti cheri. Onè respè pou sila yo k ap viv lòt bò dlo. Onè respè pou tout moun k ap viv nan katye popilè yo. Onè respè pou tout pèp ayisyen an an jeneral. Fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, nou konstate depi plis pase 40 an, gen yon gwoup moun ki pran kontwòl peyi sa, se yo k fè e defè. Yo mete zam nan katye popilè yo pou nou goumen antre nou o pwofi de yo menm. Yo detwi kochon kreyòl nou yo. Yo detwi pwodiksyon nasyonal nou an. Yo detwi sistèm edikatif nou an. Pa gen lasante. Moun ap mouri grangou. Jenn fanm ak jenn gason lage nan pwostitisyon. Tandike moun sa yo, kou yo gon ti tèt fè mal, yo kouri al pran swen aletranje. Pèp la lage pou kont li. Laprès ak òganizasyon dwa moun yo ki vle fè nou parèt nan je lasosyete kòm pi gwo gang, pi gwo kriminèl, poutan yo pa janm denonse moun k ap ba nou zam yo.